e gen coach. Enben, pami coach yo, Dimitri Herard misye ladan l. E pa bliye lasosyete. Jodi a se lendi, m prale vit paske gen bagay m vle montre nou. Tande peyi a. Gen yon dosye ke n ap travay sou li. Mèsi, Senyè. Dimitri Herard, misye yon nèg ki tèlman te pwisan, e se la podyab Jovenel Moïse, lè m wè anpil moun ki pa konprann, ki ap di OTT, ou t ap asasine karaktè prezidan, ou t prezidan, tout sa yo se bobin. Se ti blofè k ap chèche atansyon, oubyen ki pa konprann dimansyon kriz ki t ap travèse peyi Dayiti a. M son nèg, m son Ayisyen otantik. Ou fon bagay ki pozitif, j'apprécie. Ou fè bagay yo ki dwòl, m ap denonse l. Se sa m fè ak mikwo pa m nan. Mwen ankouraje la pozitivite, mwen denonse la negativite e m pwopoze jisteman kisa n ta dwe fè pou n soti la. Ou gen dwa pa tande, paske ou menm lè w vin la w ap tande sa w ta anvi tande a, sa w ta renmen tande a. Tankou avan yè m t ap pale de 2 nèg yo tiye zòn Bèlè. Nan batay ki te genyen, nèg Bèlè atake Fò Nasyonal. Epi m di nèg yo te gen misyon pou vizyon, misyon nèg yo, yo vize atake baz Boyd. M di nan 2 moun ki mouri yo, gen pawòl k ap di atè a, ta gen youn ki ta yon polisye. Epi gon zanmi di, non TT di yo touye Boyd, e pa sa m te di. Sa di w tande sa w ta renmen tande oubyen sa w ta anvi tande. Men se pa sa m te di w. Sa di lè m ap pale, m pale kreyòl klè pou w ka konprann e tande. Sa vle di ke gon reyalite ki la a la sosyete. Donk, kòman w imajine Dimitri Herard, misye genyen otorizasyon. Misye fè Jovenel Moïse ba l posibilite kòm zanmi prezidan an depi 2019. Tande wi la sosyete. Misye ap travay sou yon pwojè. Anpil bri t ap kouri nan lari an ki di misye gon konpayi de sekirite kòmsi, bon pa konpayi de sekirite non, misye gon konpayi, yon antrepriz pou l vann zam an Ayiti. Nou denonse l. Men le fè ke Jovenel nayif epi l gon ekip sousou bò kote l, yon ekip soufrisken san dimansyon k ap bouske manje. E sa m di nèg politik yo, pafwa olye w ap pran pawòl nan men nèg k ap di w viv jiskobou, pito w tande m pito wi. Paske moun sa yo se manje y ap chèche. Menm si w fè fo pa y ap di w se bèl gason. Mwen m pa gen pou m di w bèl gason, m ap di w bagay la jan l ye an. Èske w konprann sa m di w? Sa di, lè m te denonse sa, men se joure fanatik Jovenel te joure m. Kiyès kounye a l pral konplote pou touye Jovenel? Menm Dimitri Herard ke l t ap pwoteje. Yo bay Dimitri Herard posibilite legal ki menm soti nan jounal ofisyèl peyi an, siyen par le directeur général Ronald Saint Jean, mardi 7 janvye 2020. Misye gen otorizasyon pou konpayi l enplante an Ayiti pou gen pou vann zam nan peyi a. Sou pa, sou pretèks se yon avi ki otorize fonksyònman, byen si, yon sosyete anonim. E sosyete sa a, li pa pou lòt moun ke Dimitri Herard. A pa li. A pa bagay la kounye a. Sa vle di ke ce puissant Dimitri Herard, misye pa yon ti gason wòwòt. Sa di tout lè misye nan palè, responsab sekirite palè nasyonal, misye gen konpayi sekirite l ki ta fon, pa bon, m pa di konpayi sekirite, konpayi ke l ka vann zam, bal, ki t ap fonksyone. E kiyès ki pral ba l kouvèti legal? Le président de la République, Jovenel Moïse. E sesi, gen yon monitè espesyal ki otorize sa. Enben. Wi, Joe Samedi, fò w peze sou ven an, papa. Ou konprann? Se pou, sa, se jis pou m di w ke lè w nan yon sosyete konsa, kounye a men nèg sa a ki te gen tout kontak, e misye se yon nèg ki gen yon pakèt kontak nan mafya, sitou nan Amerik Latin nan. Ke l te Panama, Kolonbi, Ekwatè, etsetera, Repiblik Dominikèn, misye gen yon pakèt kontak, relasyon. E kounye a, men se nèg sa a, ke non l site nan planifikasyon pou asasine yon prezidan de la Repiblik, ke li te gen pou misyon pwoteje. Yo arete misye, men se misye kounye a ke nèg ak zam al libere anndan prizon, men ni la a, Dimitri Herard, enspektè divizyonè, e se menm Dimitri sa jodi an ki pase de polisye a chèf gang ki nan baz 5 segond k ap fonksyone. E m gen enpresyon, se bagay sa t touye papa misye avan yè wi la. Papa misye mouri. Se bagay sa t touye papa misye. Pase, pou yon nèg fin envesti nan yon pitit pou l rive nan dimansyon sa, e l wè se la l rive. Pwofesè Hérard, moun de byen, moun pwòp, moun serye, pwofesè k ap bay timoun levasyon, edikasyon. Misye gon bèl ti sèl la papa ki konn chante byen. Bèl sou rezo a la ou konprann, bon li pa fè moun anyen m pap site non li, men se yon ti fanm ou gen dwa gade tifi a la ou fon vye rèv, sa vle di ke se pou m di w misye se misye son ga misye menm jan a ti grèg li ye wi ki gate la fami Julme a gate ras la, son gate ras Dimitri Herard ye wi. Kounye a men Dimitri Herard sa a ki vin la a, tande byen wi Pierre Pierre Michel, Pierre Michel non pa l wi la, sa m pa ka konprann nan se Babekyou ki t ap mande jistis pou Jovenel epi se li menm ankò ki mete Dimitri deyò, enben monchè ou pa konprann ou pa konprann, bon bon misye te arete Obed Kiki, men Obed sou ekran la, Obed gen touye Evelyne Sincère, bon la libere Obed. Èske w konprann? Sa di Jovenel pran nan konplo. Epi w wè ti patizan l yo se sou mwen yo brandi. Sa vle di kisa? On nèg nan dimansyon Dimitri Herard se yon danje misye ye. Se yon danje. E dimansyon misye ap pran la, kote misye vin ap fòme lame pa l. Sa ka rive yon lè papa. Nou pa pale de Izo, de Manno ankò non. Si yo pa gentan manje l, sa ka rive se misye t vin kòmande vilaj kounye a wi, ki chèf 5 segond wi. Make sa m ap di w la, si yo pa gentan touye Dimitri Herard, sa ka rive yon lè, se misye k ap kòmande 5 segond anba a wi, nan plas Izo, Manno, lòt yo wi. Se misye t vin jeneral. Dayè, misye gen fòmasyon. Misye gen plis fòmasyon ke pou l boukannen. Mezanmi, bon, mwen menm m pè pou peyi a. M pè pou, sa k ap pa, mwen wè gen anpil moun ki minimize oubyen k pa konprann oubyen k pa vle konprann, oubyen ki inyore sa k ap pase la a, pou yo ka ankouraje, anbrase betiz. Eben, to ou ta, nou tout gen pou n wè l. Paske sa n ap viv la a an Ayiti a l pa piti. Li pa piti ditou, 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 ditou. Eben la sosyete, nèg yo atake palè nasyonal, te gen anpil kouri nan zòn Chandmas, bon m tou montre n sa a, pandan m ladan l, paske nou pa gen tan, n ap tou lage, n ap fè di kòk alann. Eben Chandmas, jodi a, gade avè m sou ekran an, te gen yon sitiyasyon panik, se anpil kout bal k ap tire, Ti cha blende sa a ki te kanpe la, bon, gen dè zimaj k ap sikile ta fè kwè ke yo ta, oubyen bandi yo ta pran youn, m pa konn si e sa a menm ke yo ta pran, ke yo ta boule, bon, gen polisye ki konfime l, ki di wi se vre, gen menm ki di gen polisye t blese pa bal, se ke nou pa gen evidans ase pou li, men gen zan, gen polisye ki pale, jan w ap gade la, te gen gwo presyon sou Chandmas, kouri pasi pala, kout bal fè mikalaw, kisa k pase? M pral montre n kote peyi a difisil. M pral montre n kote peyi a difisil. Al gade pou wè la sosyete. Anpil zanmi ap di ke m pa fin konprann non, lanse SOS pou kisa? Oh, Pè Sipriyen yo, m pa konn, m pa fin konprann mo a. M pa konprann mo a. Ekri l byen pou m ka wè sa w di a. M pa fin konprann mo w ekri a. Ok. Ban m di yon ti pawòl. M pral montre n nan ki nivo Ayiti se yon peyi difisil. Pa egzanp, mwen ekri yon mesaj, èske se avan yè swa? Pandan m ta pral dòmi, epi m tèlman gen plizyè enfòmasyon a rive jwenn mwen avan m dòmi, li te prèske 11 è. Mwen mande ak fòs lòd yo pou yo pran responsabilite yo paske genyen gwo menas sou Mirbalè. E jiskaprezan, m ap di moun Mirbalè pou yo rete vijilan. Mwen kominike ak polisye Mirbalè. M pale avèk kèk moun, kèk notab nan Mirbalè oubyen nan Plato Santral. Gen gwo menas, te gen alèt. Jiskaprezan, alèt la pa leve. Se paske, e se sa moun yo pa konprann, e pa sansasyon n ap fè lòske nou pataje dezenfòmasyon.